M sonje w te gon mennaj ou di m konsa ke ki te pare pou pran bal pou ou. Li di m li prè pou l mouri pou mwen, bagay ou pa t ap janm di. Enben vwala, se pou sa menm m rele w la. Kòman se pou sa w rele m nan? De ki Prevyen? Enben, pandan w di li ka pran bal pou ou a, ban m di w yon bagay. Enben, m sot nan klinik nan la, en, m t ale pou m al pran vaksen. Pou misye pran ti piki vaksen, se pa de li te non. Sa w tande a la, se doktè a ki kenbe l, plis de enfimyè. Gade, plis kat ajan sekirite lopital la. Menm malad ki te nan lòt sal oblije desann kabann, yo geri pa fòs pou yo vin ede kenbe misye pou l pran yon ti piki. Men nèg m tande ki ka pran bal pou ou a wi, en. Menm yon ti piki li pa ka pran, tande. Bon, kòman nou fè renmen manti konsa? Ey, talè, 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 talè. Depi nou jwenn manti nou dous, en. Enben gade, mwen gade, mwen m pap ba w manti cheri, m ap ba w verite, tande. Enben gade, boul loto demen si Dye ve a m genyen l tande, 4 milyon dola.